Hi mes amours, hi, kòman nou ye? So, jodi an, aswè an, paske li gentan ta, m soti, m fè yon ti vlog pou nou. M pa gentan fè intro an, paske, jan m di nou an, li fè nwa, li gentan ta, epi, wi. Yeah, m soti, m fè yon ti bagay pou nou. Anfèt, bon, pa vrèman pou sa non, m te grangou tou. M te grangou tou, m te bezwen manje, m soti, m ale, m pa gentan rekòde anpil moun. M pa gentan rekòde anpil videyo paske te tèlman gen moun. Te tèlman gen moun. Hein? Yeah, m pa soti pou kò m. Yana manje krèp. M tèlman renmen krèp, byen ke m gwo. M gwo guys, epi li pa bon pou mwen. M pa konnen si m ap gentan rekòde anpil videyo. Paske m pa gen, kòman yo rele bagay sa ankò? M pa gen selfie stick. So, wi, m ap gade. So, m pa gen selfie stick pou m te ka kenbe kamera a yon nivo pou m te ka vrèman pandan m ap manje an, m ap fè videyo an pou nou. Yeah, sa k fè sa. So, m ap fè le maximum pou m rekòde. Li enpòtan pou fan yo wè w ap manje tou wi. Yeah, m konnen. M pa manje krèp, guys. M pa manje. And jan m di an, m pa gentan fè intro a pou m di coucou mes amours, kòman nou ye? Yeah, gad jan Néhémie ap frape timoun. Wè, yo genlè pral fèmen tou. Bon, ti jan vini ta, paske m wè yo gentan kòmsi chèz, nou ka wè chèz ki dèyè nou an, so yo genlè gentan kòmanse mete yo la pou yo te ka fèmen. M pa konnen si fast food aletranje konsa, but bagay isit se vrèman konsa nou ka wè. Tèlman gen moun. Tèlman gen moun. Hein? Pa tèlman gen moun. Pa tèlman gen moun, paske lè m te fenk vini an te gen anpil moun, wi. Se sa k fè, hein? Yeah. So yeah, kòman nou ye mes amours? Kòman nou ye? M pa konn si videyo a ap anpil. Mwen fè l anpil pou nou, men seryezman, m pa gen kote pou m te ka enstale kamera pou m te ka fè l pou nou. Ah, Senyè, e pa fòt mwen. E pa fòt mwen, paske m pa gen kote m te ka met kamera. Hein? L ap tonbe, tout kote m mete l. I mean, tab la, oh. Timoun, m ap mal pase, premye vlog mwen, m ap mal pase ansanm avèk nou, so n a eskize m. Paske, ok, jan m di nou an, m pa gen selfie stick. Dezyèmman, sou tab n ap manje an, li yon ti jan, like, Tab la glise. Yeah, li, m te ka itilize yon lòt mo, li yon ti jan swa, sa vle di. I don't know. So, sa vle di li yon ti jan, like, m pa ka poze kamera. So, sa vle di, m kenbe la menm, m kenbe la menm, jis pou m ka fè nou wè m tou sa. Yo tande w. Ou menm, e frape, l ap frape, guys. So, yeah. Gad jan cheve m kanpe. Timoun, m grangou wi, gade koze, m bezwen manje. M bezwen manje, e manje m di m soti m ap manje. M grangou, m di m soti m pral manje. Ban m fè ti vlog la, ban m tou pwofite fè ti vlog la pou nou. So, m vrèman mal tonbe, m vrèman, vrèman mal tonbe, m pa ka fè vlog la pou nou. N ap wè talè, tande guys. Ban m fon frape. N ap wè talè. Bye. Se ke mabou sa tou. So, m pa fè like, m prale. M sot pran dlo kòm bwason. Si n gade lòt videyo, w t ap wè m te videyo challenge mwen an sa egzanp, m te di sa. M pa vrèman renmen. M fèt m bwè. M pa vrèman renmen ji atifisyèl. Waw! Ji atifisyèl, m pa konnen ji, ok, ji ki pa natirèl. And then li konn gen alkòl. M pa fè sa ankò. M pa di m pa fè sa menm non, but m vrèman ap eseye pou m pa fè sa ankò. So, depi m soti, depi m pa jwenn aloe vera kote a, m pa di sa. Yo, I'm talking to you. M di konsa depi m pa jwenn aloe vera kote a. So yeah, dlo pou m bwè. Timoun fin manje. Manje. M pa konnen. M genlè ap prese pou m te ka, m ap prese pou m te ka M te ko konn sot bwè, tèlman m ap pale tèt. Timoun, si m pa sonje ke se li menm te prank lan, m p ap sonje ankò. E mwen fè. Krèm sale. Ou regrèt kisa? Ou regrèt ou pa M sot prank jodi a. Timoun, m sot prank yon zanmi. Bon, m pa prank yo paske prank lan pa t nan tèt mwen, men li tèlman pè m, m regrèt m pa t fè kòde nan moman. Tèlman pè m, m rele l nan telefòn, m di l, pale cho, pale cho. Dave, big up. So yeah. M pa konn si m rekòde ase. Jan m di nou an, yo konn fèmen. Paske yo kòmanse fè chòz yo nan pase. Men m pa vrèman gade. Si m prale, m pa vrèman.